Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl la. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, n ap remèsye chak moun ki toujou abòne avèk chanèl la e ki toujou envite zanmi, fanmi abòne avèk chanèl la. E ou menm tou k ap gade videyo m yo ki poko abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa, peze ti klòch notifikasyon afen ke lè m lage yon videyo, k ap jwenn videyo sa. Videyo m pote pou nou jodi an se videyo kote Blondedy Ferdinand ap pale poukisa li pa lage videyo twalèt lan. So li di li genyen konseye, genyen moun k ap bay konsèy, gon seri de bagay li pa chwazi fè, se sa k fè l pa lage videyo twalèt la. M pral kite nou pou nou kapab enjoy ti videyo sa, kapab kite yon kòmantè timoun pou nou ka bay avi pa nou de videyo sa. Kote videyo a? Bon, videyo a pa lage paske lè w pa pou kò w gen konseye w, gen moun k ap ba w konsèy, fò w tande, ou pa dwe twò tèti. Ou konprann? E gen de bagay, lè l ka domaje w tou. Ou konprann? Gen de, ban m di w yon bagay. Si yo voye w yon kote pou w al lage yon bonm, pou w jis voye yon bonm, pou w tiye moun, ou rale kò w. M panse ke gen anpil moun ki ka twouve ke se yon lojik li ye. Ou pral lage yon bonm nan kan enemi w, epi w pap mouri ou menm, oubyen w kanpe nan elikoptè w anlè w lage yon bonm atè, boom, ou eksploze l. Ok? Men lè yo met bonm nan sou ou, yo voye w pou w antre anndan an, pou w al mouri avèk moun yo, fò w ka panse ou gen pitit, ou gen demen, ou gen fanmi. Ou konprann? Estaf la di w Blondy, bonm sa a, lè w lage l la, se pa sèl enmi an non w ap tiye, w ap tiye tèt ou tou, w ap tou pase ladan l tou. So fòk ou tande, nan moman nan karyè m la a, m ka fè ti atak, ou konprann, kòmsi pou m met moun sou men yo. Paske gen moun, lè w wè moun nan pa gen memwa, ou wè moun nan bliye, ou wè moun nan pa sonje, fò w di, bon, ban m raple w, ou gen dwa ap bwè kèk, paske lè moun nan fimen, l fè tout bagay, li pran konprime, gen de lè l bliye vrèman, li high. Moun nan ap mache tou high, ou konprann sa m di w lan. So, fò w raple moun nan pou di, mete ti dwòg la yon ti kote, mete ti mariwana yon ti kote, ban m raple w, ban m raple w, ou konprann? Men, nan pwosès lan, ou pa ka detwi tèt ou tou ladan l. So, se la rezon pou lakèl mwen gen yon ekip avè m kounye an la ki flanbo, ou konprann? So, lè yo mete yon bonm sou ou, lè yo mete yon bonm sou ou, ou pral lage l nan kan enmi an, w ap mouri tou, ou konnen w ap mouri tou. Ekip la rale zòrèy ou, yo di w, gade, ban m di w yon bagay. La a, se pa sèl enmi an w ap touye non, w ap tou pase tou wi, prepare w paske w ap tou pase tou. Ou konprann? So, fò w fè yon ti ralanti. Men kanmenm, m kwè ke m ban nou ase. M kwè ke m ban nou ase de ti bagay, ou konprann sa m di w lan, pou m ta renmen pou nou wè, ke m te renmen pou nou te wè. Ou jis yon ti, lè timoun ap fè dezòd, ou pa oblije, ou konprann? Ou konn fache pitit ou fè dezòd, ou di, m ap fout touye l! Ou konprann? Sèl bagay, ou konprann sa m di w lan, yon sèl bagay sa, but, fon poze. Fon poze, ou pa janm konnen tou, telefòn mwen ka pèdi, nenpòt lè la. Anmède m pou n wè si m pa pèdi telefòn nan. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou pou te kapab gade videyo sa. Pa ezite pataje videyo a e ou menm tou ki pral kite yon kòmantè pra bay avi pa ou de tout sa Blondedy di ki fè l pa lage videyo a. Mèsi. Tchaw tchaw.